Hello mes nounous, j'espère que vous allez bien. Moi, je me porte à merveille. Jan nou kap remake l lan. M ap di mèsi avèk chak grenn nan nou menm ki te swete m bon retablisman paske priyè ou monte ti mòn, mwen pa ale lopital la, mwen refè. M pa gentan al lopital la kòm m te di nou deja ke m pa t swete ale paske se yon bagay mwen vrèman pè lopital sitou isi yo renmen bay moun piki. Mwen vrèman pè sa, mwen pa renmen al lopital. Men mwen bwè depi se medikaman nou konnen ki te ka bon pou sa m te genyen an, m lapriyè. Donk, m gen dwa poko fin anfòm nan vwa m a 100%, men m byen timoun. E m ap pwofite pou mwen di mèsi avèk chak grenn nan nou menm. Mèsi pou love lan, mèsi a chak grenn nan nou menm ki abòne chanèl sa a, ki pataje, ki like, ki kite yon kòmantè pou mwen. M ap di nou anpil mèsi, mèsi, mèsi. E travay la poko fini. Se avèk nou m kote mwen ye an, e se avèk nou mwen prale pi lwen, pi lwen, pi lwen toujou. Donk, kontinye sipòte, sipòte, sipòte chak grenn jèn oubyen kèlkeswa moun li ye an, nou wè k ap fè yon bagay pozitif, kontinye sipòte yo. Ak kisa ke mwen vini pou nou jodi an? Kisa m pote pou nou jodi an nan videyo sa a? Mwen vin pote yon bèl videyo pou nou jodi an ki se, èske nou panse li bon lè yon moun pran oubyen fè yon lòt relasyon touswit aprè yon rupture? Èske nou panse ke li bon? Ki efè oubyen ki bagay pozitif ki gen nan sa e negatif? Èske li an pwofi de relasyon ou non? Èske nou panse se yon bon bagay? Lè yon moun fèk kraze yon relasyon, fèk abandone yon relasyon e li fè yon relasyon touswit. A mon avis, m panse ke non, li pa bon. Pou ki rezon ke li pa bon? Anpil fwa, relasyon konn vin fè a konn manke fondman. Se kòmsi se yon moun ki pè viv pou kont li, ki pè selibatè la, k ap prese al rantre anba yon moun, kòmsi ki bezwen rekonfò, ki pa si a 100% se sa l vle. Li jis kraze yon relasyon, sèt, li pa t anfòm nan relasyon sa a. Swa se yon kout ba ke l pran, swa se yon moun ki t ap maltrete l, li aksepte abandone l, swa yon moun ke li pran yon pakèt difikilte ansanm avè l, li kraze sa epi l al pran yon lòt moun touswit. E sa k fè ke mwen di ke li pa an pwofi relasyon an. Men sa pral depan sou ki baz ke li pral fè relasyon sa a kounye a. Paske kit li te fi, kit li te gason, lè moun nan swa se yon bagay ki sot pase nan relasyon ke li te gen avan an, swa moun nan te twonpe l, oubyen swa ke se yon relasyon li t ap soufri anpil ladan l, l al pran nan yon lòt moun, li poko a 100% li menm. Li poko a 100% li menm, tout bagay vlou nan tèt li. Li jis ap panse fokis de tan ke l pase, tout tan sa yo l pase ki initil, l ap panse ansanm avèk tout, jan m te ka di sa, souvni li ansanm avèk moun sa, l ap panse avèk kad kòman relasyon an kraze, tou sa. Donk, lè sa w p ap jwenn moun sa a 100%. Anpil fwa konn wè nan relasyon sa, moun sa tèlman pa a 100%, li fache pou tout bagay, l ap atann tout bagay nan men w. Si l rele w, li pa jwenn ou, sa deranje l. Si l ap pale ansanm avè w, ou di l yon bagay ki mal, sa deranje l. Donk, paske moun sa vin ipè sansib. Jan m di w sa, anpil fwa se pwoteksyon moun sa al pran anba w. Si li pa jwenn pwoteksyon sa anba w, pe enpòt ou te renmen l ou pa t renmen l, li gen chans pou l kraze relasyon sa, l al fè yon lòt relasyon. Se menm rezon sa k konn fè w wè moun yo pran, fè yon pakèt relasyon, relasyon kraze. Souvan konsa. Paske anpil fwa moun nan kraze yon relasyon, li vin fè yon relasyon. Donk li pa met nan tèt li ke ou menm avèk moun li te gen an pa menm moun. Piga l atann ke jan l t ap viv ansanm avèk moun li te gen an, se konsa w pral viv ansanm avè l. Donk, piske li se yon moun ki ipè frajil, se yon pwoteksyon l ap chèche, se yon sekirite l vin chèche anba w. Donk, sa pral mande pou fè anpil efò pou montre, pou mete l an sekirite. Si te twonpe w, twonpe l, pou l vin santi ke ya. Pa gen enterè pou ap fwi m, pa gen enterè pou panse m pral fè w menm bagay la. Pa gen enterè pou jis toujou ap panse avèk menm sa moun nan te fè w lan. Sa pase deja. Jis kounye a, admèt ke w nan yon lòt relasyon. Donk, piske. Lè moun nan fèk rantre, ou p ap jwenn li a 100% ki ka koz relasyon an kraze. E sa k fè mwen di w, li bon, li pi bon, lè w fèk kraze yon relasyon, ou pran tan w. Ou pran san w, ou pran tan w pou konnen egzakteman kisa w vle kounye a. Kisa k fè nan relasyon w te ye a, l pa t fonksyone byen, l pa t mache. Poukisa w kraze relasyon ke w sot kraze a? Èske sa w vin deside pran kounye a, èske li pral mache? Kòman w ka fè pou l mache? Ki baz ke w pral ba li kounye a? Ou analize, ou pran tan, ou pran san w pou analize tout erè ke w te fè nan relasyon ke w te genyen an pou w pa refè l ankò, pou l pa repwodui ankò, pou w pa nan al kraze relasyon, refè relasyon. Paske se pa yon ekip foutbòl ke w ap fè, ou konprann? Se pa yon ekip foutbòl ke w ap fè pou nou kite pran lòt, kite pran lòt, kite pran lòt. Non, kit ou te fanm, kit ou te gason. E anpil fwa, li konn an je pou gason paske anpil fwa, yo tèlman ap chache sekirite, y al chache foure kò yo anba yon fanm. Ou konn wè fanm sa yo tou antrave anba l. Kwak yo pa t renmen fanm nan, yo tou antrave anba l. Paske, se pa sa k te solisyon an. Pa bliye m toujou di nou sa, selibatè se pa yon maladi ke l ye. Okontrè, plis anfòm. Ou pa fin anfòm a 100%, paske lè ou pa gen mennaj, ou pa gen moun pou pale, ou pa gen moun, ou ka gen zanmi, ou pa gen moun pou soti, ou pa gen moun. Ya, gen mank, gen mank kanmenm. Men se pa yon maladi ke l ye. Ou jis pran tan, ou pran san w pou di, ya kisa m vle kounye a. Pa egzanp, si w se yon fanm, w ap gade nan lis moun ki sou ban yo, bagay sa yo, w ap di, kiyès, a kiyès ladan yo la m ta eseye? W al eseye youn. Nan tèt ou ke se eseye ou pral eseye, ou pa nan al ouvè kò w bay moun nan, ou pa nan al fè yon seri jan de bagay, ou konprann? Oubyen ou ka fè menm jan avè m, ou pran youn a distans. W ap gete wè ki longè l avan ou ka fè tout sa l te ka ye a, ou konprann? Donk, piske l a distans, li p ap gentan fè w anyen, sa pa mache ou fè kraze l. Ou pran yon lòt ankò a distans. Ya, timoun! Donk, gen diferans ansanm avèk gason, men, paske lè moun nan vin nan eta sa, li p ap rete konsa pou l pa fè sèks, li pral fè sèks ansanm avè moun, donk pitit ka tonbe, kidonk li pa t renmen moun sa. Tout bagay ka rive. Se pou rezon sa ke m di nou, pran san nou, pran tan nou. Relasyon ke w te genyen an, li kraze, koz te gen yon erè, koz te gen yon bagay ki pase, pran san w kounye a, pou konnen kisa k te pase, ki pa dwe repete ankò pou vin fè yon lòt relasyon. Pa sot nan yon relasyon, voup, ou tou foure kò w, voup, anba yon lòt moun. Defwa moun ou vin foure kò w anba moun la, li 4 fwa pi mal pase sa w te gen avan w kite an. Donk kounye a w pral wè pou kraze sa pral pran lòt. E sa konn fè w gon krèy mennaj w ap di, ya m gen ex entèl, m gen ex entèl, m gen ex entèl. Ou konprann sa m di nou an? Si w te renmen ti videyo sa, si w byen enjoy li, ba l yon like. Epi, kite yon ti kòmantè pou di m kisa w panse tou. Paske mwen renmen avi nou timoun. Mwen ta renmen li yo tou. Kite avi nou pou mwen sou videyo sa a.